avè w. M pa konprann ou. Granm maten sa ou gentan leve soulye nan pye w, ou pran pòz w ap ri. Kote w prale granm maten sa paske w pa konn leve bonè konsa. Cheri ou bèl anpil wi jodi a. Ah ou konnen m toujou bèl e pa sa m di w non. M pa konprann ou. Kote w prale? Ou pral soti? M jis ap fè yon ti lekti la. Non, men pou fè lekti a fòk ou gen soulye nan pye w. Ou konnen, menm jan madanm mwen bèl, fòk m leve fre tou. Non, mwen m pral travay, ou menm jodi a ou pa pral travay, jodi a ou off. Ah, ou pral travay jodi a? Wi, m pral travay jodi a, ou menm ou off jodi a, ou pa pral travay, kòman w fè? Cheri, mwen pandan m pral travay la, m rankontre ak yon zanmi m te gen lontan depi m pa wè l. Kounye a m te pran nimewo l kontak li pou nou ka. Pa di m ou te rive ta nan travay sa a mwen. Non, m pa t rive ta non paske nou, m te jis wè l, nou salye, kounye a l ban m nimewo l pou m te rele l. Pandan m ap di sa, te m konsa, jodi a l t ap pase la anvan l al travay pou l te ka fè konesans avè w. Bon, ban m rele l pou m ka, pou m wè si l ap ka pase a. Se mye sa menm. Tande, kiyès sa? Alo? Ame? Kòman w ye cheri? Madanm, kòman w ye menm pitit? Bon, depi avè m ap tann ou pou rele m cheri ou pa janm rele m. Bon m di w, ou te di konsa w ap pase lakay la la pou w te ka fè konesans avèk mari m, w ap toujou pase a? Ah ok, m konprann. Ebyen, yon lòt fwa. Li p ap ka vini? Non, li p ap ka vini. Ba l randevou pou yon lòt jou. Ebyen, yon lòt jou w ap vini, lè w ka disponib la, w a fè m konnen. Epi n ap voye chache w oubyen n ap ba w adrès la. Ebyen ok, se sa. Men mwen menm m ta byen renmen wè l tou. Ou ta byen renmen wè l, poukisa w bezwen wè l la? E pa zanmi w, depi se zanmi w, e zanmi m li ye tou. Non, e pa zanmi w, sa se zanmi pa w, pa zanmi pa m. Jis m salye w, men kounye a ou pral chita avè l, talè w pral di m pral envite l sou tou. Ki bagay sa? Ou konnen mennaj ou renmen w anpil. E m ta swete sa. M fè w konfyans e fè m konfyans tou, gen de bagay m p ap fè w. Ok. Bon, lè travay mwen gentan rive la, m al pran valiz mwen pou m ale paske m gentan lè. Ok. Cheri, m prale, paske lè travay la gentan rive, n ap ale. Ok. Mwen soti pou m lage cha mwen, m al nan rabòday mwen, pou n al gentan wè m. Oh cheri, gade soulye nan pye w. Ou gentan abiye. Men lè m t ap fè pou m met chemiz mwen m lage cha. Yo bon, sa k ap fèt la menm? Depi avan m pa wè w non men. Ou konnen baz, nèg poze men. Sa k ap fèt la menm? M pa wè w non. Ou konnen baz, nèg la, nèg la, nèg la. Ey, m pa ka ret pale avè w non baz. M te kite medam yo ap bwè nan baz la men. M prale menn pou m pral peye. Si w vle w mèt tann mwen la wi. Bon men ok. Lè m vini m ap pale. Shit man, bòs la di m tann li la men. Ban m tann li, ban m gad si m pral kay misye a la m al boule yon 100 dola. Yo bòs la, ou gentan vini men. Anhan, m di w tann mwen la, ou fè m ap mache anpil. Kote w te ye la? Yo m te vire bò lakay ou a, m panse w te gentan rive. Wi lakay, m te di w tann mwen la men, m te di w tann mwen la. Baz, medam yo chanje avè m papa. Kite pou medam yo bwè baz, menm pou kòb yo te konn pran yo pa bwè. Ti 8000 goud baz medam yo bwè. Medam yo chanje baz. M pa konn sa k nan tèt medam yo. Medam yo pa sou sa menm. Yo m te di mwen mwen gen la men fò jere m 100 dola m al dèyè l tou. Ou konn pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. Pita pita pase kote m. Si w te gen kachèt m t ap depoze kòb la sou kachèt pou ou, pou w al achte tenis la. Pita pase kote m, m ap nan ofisin nan anba wi. Sa vye n ap pale. Kraze mamit koule. Asyèt kraze gode koule. Aliminyòm kraze. Kèlkeswa moun ou ye. Ou te mete lougawou. Yo konnen nèg poze men ou konnen m ap travay zòt yo konnen. Konnen ou gen fanm tou wi. M gen fanm. San fanm ou gason pa viv san. Aprann chwazi lè n ap chache medam yo menm paske gen yon seri de medam kounye a fèm se an fonksyon de 3 etaj, 2 etaj y ap chache menm. Bon se de medam bò isi a menm gade se fanm nèg 3 etaj sèlman yo bezwen menm. Men sou moun sa yo pa fin moun non baz se 2 etaj yo ye tout. 2 etaj yo ye? A men ou pa nan kaz sa paske medam sa yo 3 etaj yo bezwen. Chache 3 etaj. Ah ou konn medam sa yo menm. Bon bon si bò isi a la sa sèlman. Okipe medam sa yo, fè medam sa yo, fè medam sa yo konnen de ou pi bon. E pa nèg. Ou pa zanmi w li ye, men. M rekonèt misye, wi, men. E zanmi w li ye. Ata ou menm w ap pran kòb nan men bòs li. W ap mande m kote misye pral achte, m pral grate misye la. Kilè misye, kilè nan rayo, kilè misye nan konsa konsa. Misye nan 3, wi. Li nan 3? Wi. Gade bèl ti dam k ap vin la. Yo menm, bagay la ti rafrechisman m ap bezwen. Ah, sa sèlman l bezwen, papa. Men pran chans, pran chans. Yon ti zanmi m ba l ti leve. Ti doub la ka ban m verite pou yo touche. Yon ti doub ka ban m verite. Sa pa menm yon ti fi ta gwa sa m ka gen nimewo. Non, fòk m ka gen nimewo paske ou pa nan stil mwen. Nan ki jan, cheri? Ou pa nan stil mwen. Gade m pou wè. Ou nan stil mwen? Bon, ou bèl timoun toujou, pou moun pa fè malè renmen isi. E vre? Ou 2 minit ou a gentan fini. Dakò? Ok. Sa k pase? Ou pa jènjan menn, kote yon bèl fanm konsa menn w al parèt w al di banm 2 minit, banm sesi, banm sela. Gade eta misye. An men fanm 3 etaj, ou pa konn kòman pou parèt sou li. Gade eta misye. 2 etaj wi. Kèlkelanswa w te 2 etaj, moun nan bezwen 3 etaj, parèt sou moun nan yon fason ke ou ka konvenk li, w ap parèt, eh cheri banm 2 minit non. Se pa w la pi kote w leve? Mwen janm fout ale ak mwen. Mwen pa nèg andeyò gwo pye, pa vin fè moun pase.